Si ou tap manifeste pou gen manje, moun sa monte kitan sama avon la, kitan te nan tet mobilizasyon, li chwazi blo ou li menm li di, se la mta prive malez, moun sa pat gen dowa pase 5 jou nan pos la nan. Ale vwa pou 1 mwa, kome ta donen nan peyi da Haiti tou Jougonde le 90 jou, moun sa pat ap gen ta pase 90 jou nan pos sa nan. Pour qui ça le pas passer 90 jours? Parce que, lui-même, il a manifesté, il agir ensemble, puis il passer l'autre qui était là, qui était là, qui était là, là, Vous comprenez? Si moi, ensemble, avant, Marcus, nous avons manifesté, pour yon bagay. Et puis voilà que, je suis dans la position pour ça nous ait manifesté, il est capable de réaliser. Et puis moi, je suis arrivé, ou fait plus mal passer l'autre qui était dans l'espace là. Je suis supposé plus sadique. Ou suppose pis sa dik ave mwen ke lot la? Paske mwen konn situasyon, mwen konn e, kon e, kon e mizen ou te pase nan la ri ya, nou soti nan espase kote problem nan ap sakaje mwen nan blok la. Donk mwen suppose ge plus konsyans pase lot sakte la. Montrou yon imaj wadi mwen. E sa imaj sa min bou. A ha. Ou ak yes? Ou? Reflechi, reflechi. Ale, ou baka bakon ki moun sa yo. Aisyen? Ou ya aisyen? A e bouk dominiken koman? Non mou ch a iti. A ba rouk dominiken. A iti kwe sak sa pase la men. Ou oh, ou, oh. ou gen le bliye rapid makis. Non, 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 ale, fè les pou travay. Ou?

bah ouais, non, là, bah ouais, non. Ou pas, ouais, tout. mais bon, on dit pas, c'est Non, Haiti. non, mais pas c'est domingue, ça, c'est un pays d'Haïti, là, Haïti. C'est Haïti. Yes. Est-ce est -ce que c'est mon qui n'a Est-ce que... C'est qui t'a Bon, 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 ça, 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 26 oktob 2019, plis pase, yon dizen etidyan tamen yon grev grangou debi 14 jou pou exije demisyon prezident Jovenel Moïse epi chavire sistem peze sou se sa, epi sa se te etidyan yo ki te kouche ki tap manifeste, map chache yon ti manifestasyon kon sa, pardon, map chache yon ti grev kon sa mba ka jwenni ti grev la ma kous. Mm. E grev grangou ki tap fèt nan peryode Jovenel Moïse, grev grangou. Ou pa ta bil liv den. Se te e mem grev grangou te kon fèt? Ale ki le menm grev, menm mò grev la moun yo pa kapononsen non de nou denonjou. Sa bon. se 2019, oui. Koun ya son moun al fè grev la, yo e kapononsen pou se ki la yo anpil la. <laughs> Ebyen, eh yo fpase anviron 24 chou, se te etidye ou ki tap fè grev grangou nan fakilte doa. 24 jou pou fwase yo Moïse. <laughs> non men, men jodi a la, e, nan fakulte doa, bon, jodi a la, oui. li yon man difisil, eske yon de itudye sa wakal nan kou, nan jodi sa mkakali. Ki, ki, ki tem fin non, <laughs> boze, e, 24 jou, yo pase san manje nan fakulte doa, yo fe grev pou fwase jovenel, kite pou vwa. Ebyen, 5 novem, yo te deside, kampe grev la, Selon yo men, chef l'Etat, Jovenel Moïse, te, ta plis prefere yo mouri, grangou, <laughs> kel, kel te demisyone. Ebyen, etidyan o leve, gref grangou a, yo ramase paket yo, yo rentre la kayo. Me, gref grangou a, sete pou ki sa? Sete pou demisyon Jovenel Moïse, sete pou krasi sistem, se pou yo te kapap jen dravay. Moun sa wap anan l'ekol, do a anko. 2019 à 2024, ça a fait combien d'années Environ 5 ans. 5 okay. ans. Oui, avait dit là, il supposait que tu as fini, etc. Mais tout ça, c'était pour qui ça, ça Je dis Non, pas y a... pas, non pas Parce que bon temps, la faculté va fonctionner, problème... Donc, ça, c'est l'autre bagaille. Instabilité, gang patati patata, barricade levée, puis amieur été Marcus. Mais y a là, situation en plus grave, c'est qu'on y a supposé jouer le monde ça a pour mobiliser, pour manifester, pour changer. Ça veut dire tout ça, c'est pour ça. <laughs> mwen ba fana ti ti mouvment, ti tip de mouvment sa yo e, Mwen ba se fok toujou gen mouvment ki fet, men Kla Se fok toujou gen mouvment ki fet, nepot ki jan E mwen ba se ke Onen ki etudyan E depon da mwen de sou ap apren nan Gon konsyans kap fe yon vi pran la ou ya Mwen ba se fok toujou gen mouvment ki fet, men pou manifeste, poske ou komprende nan ki situasyon ye, ou komprende ke moun palwe viv kon sa, e se konsen sa kwa la fwo pren la ou ya. Men, pren la ou ya, se pa pou pren la ou ya pou exije de post, pou di, mba vle entel nan tel post, mba vle entel nan tel post, mba se se pren la ou ya pou exije de servis. Mwen vle tel servis, mwen vle ke l'Etat foksyone kon sa, mwen vle ke l'Etat bay tel lot servis, ke, Objektif non, nan ta suppose vize de servis Ou liye de personaj Ou ben sistem nan ou liye de gren moun Mwen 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 fana sik ah, Fok entel pa la Kisa gren entel reprezenter nan nou sistem Fok entel pa la entel pos Bon an realite kisa gren entel reprezenter nan pos Nan fonksyon vri Kom si alon se gon sistem ki la Tou an lontan Nan pa fè de manifestasyon Kont moun men ba fè de manifestasyon Kont de lide Kont an sistem Kont an pratik contre une politique qui parle pas bon pour nous. Si nous fait une manifestation, nous disons, nous ne parlons telle politique, nous ne parlons pas telle idée et dans le pays, nous ne parlons pas telle pratique politique. Donc, le problème qui est à résoudre, parce qu'il plus de gens qui sont la rue et qui ont un résultat. Si nous mettre des pression. nous disons, il faut que les gens manger. Il faut qu'il y ait un investissement qui est fait pour l'agriculture dans le pays. si ça qu'on fait beaucoup plus, c'est systématique c'est quand il y a plus de problèmes qui résout parce que, en pile fois nous visons yo, les gens, il y a qui remplacent les gens, qui ne pas bataille encore. Et les gens qui mettent mm -hmm. là, ils viennent faire exactement ça, les gens, et même pile mal même que les gens qui étaient là avant. Donc, c'est pas les gens, non, si les de... gens. Pour les gens qui pour les gens, ce n'est pas te manifestant, c'est t'as manifester manifeste pour changer la situation, c'est ça que nous avons expliqué dernièrement. Ou t'as manifesté pour les gens, non, mais pas t'as manifesté pour l'idée que t'es capable la batterie. Bien sûr, tout le si que... monde a manifesté pour manger. Tout le monde s'est monté qui t'ensemble ensemble avant, qui est dans tête de mobilisation. L'écho choisi Ziblo lui-même lui dit, c'est là qui privé malaise. mal à l'aise. Tout le passer s'est pas passé cinq jours dans le post là. Allez voir pour un mois, comment est donné dans le pays d'Haïti, toujours gondé les 90 jours. Tout le monde t'a pas passé 90 jours dans le post là. Pour qui ça ne peut pas 90 jours Parce que lui-même, lui-même, il a manifesté, il a ensemble avec elle, puis il dit passer l'autre qui était là, pas dans la même équipe avant-là. Vous comprenez Si moi qui nous avons manifesté pour y'a bagaille, et puis voilà que nous sommes dans la position pour ça, nous avons manifesté, il est capable de réaliser. Et puis moi sommes arrivés, fait faisons plus mal passer l'autre qui était dans cet espace là Nous sommes supposés plus sadiques. Ou suppose pis sa dik ave mwen ke lot la? Paske mwen kon situasyon, mwen e kon ne mi zen ou te pase nan la ria, nou soti nan espase kote problem nan ap sakaje mwen nan blok la. Donk mwen suppose ge plus konsyans pase lot sakte la, men malerezman nou manifeste pou yo moun. Ou manifeste pou André Michel. Ou gren moun kon objektif. Efektivman. Je konen ke nan aniversite publik la, sa arriva an pil, e genne nek ki vreman te kon gevole an men poutet sa, kritik sa yo, se mm -hmm. ke tou ap nek ap reproduy sa ou te kon reproche de moun avan. Avans, te yat reproche ke Claude Joseph te van batay 2004, li jere tet li, avek Etasuni, avek la sektor prive, li fey etu de lot boa, li vin menm pofeso Etasuni, li jere tet li. Men, ou menm ki vin ap reya, ou entre nan mouvment an, Pour faire exactement même ça. Même classique. bagaille là. OK, on est dans le mouvement, on je dans le aller Belgique, on va étudier à l'université Louvain, et puis on retourne, on ne peut pas aller pour toute bataille finie, on n'est pas intéressé encore, on va chercher job ONG, on va faire Donc, il n'y a pas vraiment question de remettre comme si poser problème système, non, vraiment, il est Donc, c'est toujours même bagaille là, reproduit, ça, on ne peut fait que qu'on ne c'est toujours même pas à retirer puis au bon met pied pour m'agouter tout. Donc ça a passé en de l'université en pile tout. pile étudiant vrai en université. l'université. C'est conscient ce qu'on a parlé. Yo vleba elle a changé vrai. Mais pile l'autre nèg, surtout nèg qui dans le vent ou tout. Nèg yo se tatou abjere et ouè que le nèg la fin dans l'autre position. Li pana a fait bataille encore, le jour, l'i fin grand monde, il pana bataille encore. Exactement. Si son seul vie gagne, l'abjere tatou, il batakou n'y a l'arrivée. Goupaga y a toujours fait. Gou bagay yo toujou fe, Marcus, si nou nou batay kontyon ennimi, ok, nap batay pou an chanjman, nap batay pou gen manje nan peyi ya. Gon gouvenman ki la, batay la gen defans la dan. Si, podan nap manifestey ya, nou we gouvenman di li gen proje pou l'ede peyizan, Nou wè la pachete materyèl pou l'pèmèt peyizan kapab fè plus manje. Li mète bank agrikol kampe, la binansam avèk semanse. Nou wè gen avansè sa yo kap fèt. La mpaka nan kontinye manifeste pou malrive nou kaf pou mabou le materyèl la nou. Sa yè kriminal mkriminal wè. Oui? ce que on so, comprend ça, parce que si ma manifeste contre l'insécurité alimentaire, et puis mon rifle n'a pas fou, ou mon gouvernement annonçait annoncé dit la faire canal, c'est pour mettre ensemble le canal, c'est pour balicher dans le sens, pour gagner le matériel qui rentre pour raboureter, pour gagner le matériel qui rentre pour être capable de récolter, pour gagner le qui, qui sont disponible pour les en pour l'acheter ses masses. pou ge engre ki rentre pou yo subvensyonel pou ke l kapab fè manje, oui. Pase si m di map manifeste kont gran gou, si gon aksyon gouvenman sa pose, ki kapab pèmèt situasyon an amelyore, m pa ka kontinye non san smral di voue ale, voue ale, voue ale, non. Non, moun nan pozon aksyon ki pozitif. Se pou man kourajel, pou nan avanse, pou ge manje. Men nan peyida iti page sa, nou kapab pou ekzant nan dosye kouran, Le jovenel Moïse annonsé, la bay kou ran nan 24 mwa. Tout moun dedou se manti. Se sak tap mache nan la ria. Mantè, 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 mantè. Men lorive nou kaf ou wè poto elektrik la vi ni. Ou wè l rentre vre. E pi nou met di fe la dan. Sa, e kriminel nou kriminel ak po ptet nou. Se pat, se pat. E dosye manti jovenel tap bay souke syo kou ran. Te diranje nou nou. Se pou vran de bezan. Son lot bagay nou tap jere ou. L'organe de nan divers, oui. mm. divers départements oujouen divers central elektrik, pil motè yo la yo apouri en barajè ya, l'envirè la ka fougon central elektrik ki konstuit, ki tab pral inogire yo touye jovenel, pajam ge kouran. La, ou baka di jovenel Moïse Demanten, opozisyon ki tab batay la, e kriminal nou kriminal, e lan tebe zomen e peyi ya, e ge de espas, anpre spesyal man nan département grandans, mwen men mwen te mwen, spes nanan fil Jeremie, 18 ad tan kou ran pa jou, depi la jovenel fin mouri, pagen, pagon potok li men, non? la, ou menm ki tap batay kout jovenel, ou te djou oposisyon. Oposisyon pou fe ki sa? Bam, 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 on, on, bon, son informasyon ki, nou pagay lontan, an kouzem ki tap travay nan UDH bom, mm -hmm. e, metone, paswe ke mbato we trajik towa kon sa, msye di, si m vle kouel kouel, m, mm -hmm. Et c'est les est le comme si il y a deux bonnes choses, parce que moment, Jovenel était très proche de l'EDH en pile. Il était très proche du directeur de l'EDH, employé de Dans un moment où le monsieur avait vraiment atterri avec l'idée courante, Ok. projet courant. Et c'est le samedi, mon cousin c'est dans un moment, ça a été un conjournal. Dans ce conjournal-là, j'ai le là-bas, c'est bon, il est dans Felling. Et Felling, ligne, veux dire, il va mettre le poteau pour faire courant de l'un côté à l'autre. Et M. travaille sous-produit pour dans le projet ça. travaille dans grand dans projet ça. Et Monsieur dit, dans chaque zone ça, Jovenel toujours venir pour parler à pour montrer qui j'en de courant. un série de Alors, projets courants, même il Et vous qui journal Foucault? bon, on là. C'est Je Ki kote? Jouvenel tabal rete Jeremie. Ay, ay, ay. Gon ban nek ki pou jouvenel tabal rete nan sud. Ok. Dok, gon ban nek fok tab fet pou metel kouran nan kouray, mm -hmm. nan Jeremie. Mm -hmm. Jouvenel te ou etet li kon moun nek ki pal rete nan Jeremie. Yon pota. Wesa, mba kon en sigen pou jouvenel kap tande, mba mm -hmm. seke ou konen. Moun, ki, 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 ki pa... Ki sa l te pa l fe la? Je di, a, ah, ke bay ou pa koupren? Mm -hmm. Et, jovenel te bezouen, mette louen on seri de neg. Mm -hmm. Pense, kan men bab li, e, mje foun ban ten dan nou, gan pil neg ki trail tou? Efektivman, sa se kle. Ne ki trail, e se kon sa politik la yon Haiti, ou koman sa mm -hmm. kon neg, pi devan neg a tra you, ou vi nou, si, situasyon koto pa ka kontinuy, mm -hmm. e, ou pa ka kontinuy, ou le ansan makil. E anpil patou koto fes, ou kon fonsik se an, koto oblije kite l, pasou mwen mwen <muchem> telman de moun ki ray ou. E <muchem> mwen se di mne gen presyon, pasou sa al pa gen l kon informasyon, ke se sa al tap fe Jovenel kite no, l no, pou l ale nan Jeremie, <muchem> e eventuellement mwen se tap te gen de zanmi tou, peutet la fami kleri etou, ki te yi koman se zanmi mwen se, te wale fe bizis asam lot bo, a tout sa se de posibilite. Men <muchem> di mne, oh. di sur certain ke, Jovenel se Jeremie l tap wale, el tap fe kout ke kout, pou kou <muchem> enrive nan Jeremie, normalman. Bon, qui pas, qui pas, capable de dire, m'a compren ça, mais qui pas un problème, parce que quand même, population ta bénéficielle. Et nous seulement ça tout. côté tu as belle c'est se pas seulement, se c'est vrai que Jérémy te a 18 tête d'encourage, je venais travailler en pile sous grand en pile ou de fête. Mais, dans non tout, chargé centrale électrique, moi-même, presque compte tout. Comme tu compris, dernièrement, le premier ministre aller dans le département nord-est. Il passait devant Centrale électrique là. Mais l'entrée entre Côte-Dévis. côte c'est mon manœuvre qui a fait pour comment. côte qui a diverses villes dans le département nord-est courant. Comment est comprendre ça Il comprendre ça Orgue Centrale électrique là On prend mm -hmm. par exemple Sakafoua. Mais Sakafoua est là. Dans la période où ils ont assassiné Jovenel Moïse, ils a pris l'inauguré. Mm -hmm. Après l'assassinat, Jovenel, ça a tout le travail. On connaît problème problèmes courants. Selon ça, et moi je vous comprendre. C'est M. Welltande, comme technicien en l'UDA, vous Bien entendu, M. il travaille aux États-Unis. Et son bâti stratégique son qui là longtemps. Bon, ça c'est vrai. Et où connaît Est-ce qu'on connaît Péligue, il y a trois tubes. Péligue, oui, mm -hmm. Et souvent, ces deux marchés qui équipage marché Même...

Grapeau de tan apre, liyo tou nan pan anko e. Bon mzou bagay, dosye kouran sa telman gen mafya la dan. An gade denye man, se gwo manifestasyon, moun plato sentral fe pou yo gen kouran. Kote peligye. Kote sentral peliglaye. Aton, pou l soti la pou l desen, pato pres apre sa pou l remonte anko. Men se kwa l istwa? Kompreme bie? Le goun nek ki si yon kontran seman vek l etan. 12 milyon chak mwa. Lap li lora yon bonde. E pi lap tou cheti kon bisaga. Nan dizon, gè la pa wak ki konti te lak. Se milyal gen topè wè. Gan pil entere. Gan pil, le, pil le, le, le ou pil entere wè. Kèm an pi moun panse, entere ou tout, de, de pa se mèm ti, goup kèm tou utan de nou, parce yo mèm tou, yo nan bata vèk de lòk tou, parce ke problem kouran, gon la ajan nan kouran papi ti. Oh! Bon, gon gros la ajan nan kouran papi ti, e se pa jò di ya nou. Dok sa vè di, e pou nge kouran nan peyi ya, bon pas se se la boun da fon revolutyon, definitivman. Hmm? Définitivement, il a la bonne Pour un courant vraiment faut ta bataille contre un contre de intérêt et qui campe dedans. Donc c'est ça que lie. Bah, imagine nos trois turbines, mais combien comme ça coûter que nous avons de ranger tous les trois moteurs pour qu'ils fonctionnent normalement, parce que et ce sous fleuve là le fait. Pas un problème l'eau, en réalité. Parties, on a plus toujours. Vous comprenez? C'est vrai qu'il y a des fois le baisser, mais des fois qu'on pille plus toujours. Mais qui s'est fait si c'est trois qui ont fonctionné ou quitter la deux Ça explique que est-ce que c'est trois courants la produit Qui fait que nous ne pas décider que c'est tous les trois qui ont marché Menton, c'est secteur qui dit trois pas as marcher, non Parce que si trois marchent, marché, tu courant, la population est à l'aise, tu as fait des choses, frises, tu as fait des puis on des frigides ou la frigide, puis conserver et manger. Vous comprenez Si on va et manger, façon, on n'a pas acheté 24 sur 24 là.

Oui. Sou en, en forme de sekurite liye. O ban ki li ap bay kouran, wakant si ti, ti moun wale ekol tou chifone, pase moun konen ayit si nou, nou trenk kwen aparen son tou, moun kon jant si moun nan prezante tou chifone, moun oh. tou diye bisit maleri. Eksateman. Di bisit pov. <laughs> e Exactem. jounen jodia, joun diya, jounen gaz la li difisil, si moun nan si genye elektrisite, sa, sa pral pemet ke li etudye. Gede travay ou bezwen fet ou makus, ou kapab fèl nan nit pa egzab sou son bostaye. Ou ap koud. Ou kapap toujou gwo machin elektrik. Gede travay ou kapap fenan ni tou pa da bezwen chita la pou ap ti pedal. Jounen jwa di bay sa pa preska la mod. Mm -hmm. Ou ap glase ti bay, ou ap konserve manjou. Gede bay ou achete. I te ka fè detwa manjou. Ou oblije manjou lon sel kou. Li pa ka konserve. Pa gen kouran. Yo kon sa yon fola. Fini pa kopren ke gen posibilite pou gen kouran. Exactement. Men gen Il y a deux voix qui parlent. Il une voix qui estime que c'est trop compliqué ont fait courant. Il y une autre voix qui décide que c'est un petit -si groupe qui a gagné contrôle parce que c'est un compte comment pour faire courant. C'est dans deux voix qui ont parlé, malheureusement. Et voix qui a même parlé dans le sens, c'est lui-même qui doit gagné parce que c'est lui qui comprend qui a gagné courant. Mm -hmm. Et lui fait en sorte que c'est lui qui a toujours gagné le ça. Exactement. Les affaires ont été dans un petit groupe famille anti groupe famille anti groupe mafia et qui gère ce domaine là pour continuer. Exactement mais sauf que ça me capable de dire Marcus ça va pas rester comme ça bagaille va changer ou l'va changé. donc l'idée, déjà 9h4 et dernier mot nous fini bah ce matin on nous dit a pile causé c'est vrai que le dossier nous pas nous pas fini parler sur lui n'a retourner sur lui question ambassade là nous pas oublié mais les a déjà arrivé dernier mot pour que nous capables, mettre fin dans édition spéciale Bon et suis très content euh, te présenté encore matin hein, pour me parler avec Mounio, pour me parler dans quelques de pour m'exposer l'idée concernant certains points. Donc nous espérons retourner là en forme demain pour nous continuer bataille parce que avec parler j'en ai parlé là, son forme de bataille que lié. Et, et c'est parce que nous sommes pas à la fois là où il ou a un fait que nous choisissons un, un côté pour nous. Effectivement. <laughs> vous, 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 vous ça. Donc <laughs> euh, bon <laughs> à tout le monde et rendez-vous demain et puis Jam pour nous continuer la bataille là. Mersi tout moun, mersi Marcus Radevou kase, demensi diyeve E pou jounal touta isye konekte E pita pou yon lot edisyon spesyal Bizou bizou, wanov M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil M prale, men M ap kito na bra pa pa bodje Paske se li menm sel ki kapab Proteji ou, ba ou la vi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nou lot videyo, ou revoar